La lekòl ou jwenn yon ekip elèv avèk telefòn nan men ap fè challenge lè rekreyasyon, gen k ap fè videyo, gen k ap enjoy yon lòt fason avèk telefòn poste. Epi ou jwenn yon pakèt lòt moun tou kòmanse kritike, di pa gen lekòl ankò, lekòl tounen fatra, èske sa se yon lekòl? Men nou fòkè. Sa vle di ke lè nan tan pa lò, lè w te lekòl ou pa t konn imize w, ou pa t konn enjoy ou. Jodi a l kapab pran yon lòt fòm. Se paske pa t gen telefòn ki fè w pa t ka fè l menm jan. Men lè w te lekòl, ti gason, nou pa t konn nan sou lakou a, nan lago deli, pye n blanch pase ki kouri tout jounen, gade inifòm nou konn rache, nou sal lè n ap antre nan klas. Ti fi yo menm se boul nan do, boul nan do, boul nan do. 1, 2 manman m te di m piga m bwè kokoye a. Gade, ala m bwè kokoye a. Hey, boul la kenbe m nan do. Kenbe m zoup toup. Kenbe boul la, kenbe boul la, kenbe m zoup toup. Nou fè tout kalite jwèt. Jodi a se nòmal, nou nan yon tan kote teknoloji an plis avanse. Gon pakèt anmizman w wè jèn y ap fè, yo mete l. Challenge lan se yon anmizman, pandan jèn nan sou lakou lekòl la, l kapab y ap anmize l. Lè ke w wè jèn yo pandan youn ap koze avèk lòt, yo pran telefòn, w ap di, mezanmi gade lekòl kraze. Sa vle di nou pa t janm ke gen ti menaj lekòl? Bon lè n lekòl konn gen, mwen m te nan yon lekòl yo te kenbe yon tifi avèk yon ti gason nan yon twalèt. Sa vle di nou te gentan sen la, nouvèl jenerasyon sa gentan gate la e nou ki te pi bon. Kit, lè ke yo moutre w lòt la ap bay yon lòt ti flè, te janm pa gen sa lekòl? Yo just kounye a e just poste l sou rezo sosyal, ou just ka viv li, men te toujou konn gen pil bri, te konn toujou gen pil bagay. Donk, kou jodi a la, menm si yon elèv ta nan klas li, yon lè li itilize telefòn, nou kapab toujou plen, mezanmi, nan tan pa m nan pa t konsa. Ki bò nan tan pa w la w pa t konn pale lè nan klas? Pandan pwofesè ap travay, pa t gen telefòn. Nan tan pa w la w ap manje anndan klas anba chal, sant pate konn ap moute, sant lako konn ap moute, sant marinad ap moute anndan klas la. Sant kokiyòl ap monte anndan klas la. Nou k anndan klas la, n ap koze avèk jèn fi, n ap pran pawòl nan men jèn gason. Jodi a la, si pandan ou wè l sou rezo sosyal, ou wè yon bagay, lekòl gate. Se kòmsi lekòl ou a te gen plis prensip. Nou pa ayisyen fasil wi. An kounye a la, paske nèg liseyen yo, oubyen nèg yo ap trip la, y ap achte pil marinad a sòs yo la, sa gentan fè pa gen lekòl. Te janm pa gen trip marinad a sòs la, te janm pa gen trip baz, te janm pa gen trip sa lekòl. Fòk nou pran tèt nou menn. Paske mwen chak jenerasyon, jenerasyon k ap vini montre jenerasyon pa yo a te pi bon. Nou koken. Nou koken anpil. Mwen menm, m pa t gen chans al nan lise. M te nan yon lekòl, nou konn bat nou sipliye n fè yo kite nou sòti, nou 5, nou 6. Paske lekòl nou an machann pa t satisfè de li menm. Fritay konn ap fè yo, e bagay piti, pa gen sòs, pa gen anyen. N al pran pil marinad a sòs nou, n al achte ansanm. Jodi an la si ke nèg yo poste marinad a sòs y ap trip, si gen trip pandan lekòl la, nou pwouve, nou jije ke pa t gen lekòl la. Si gen yon trip egzajere sou rezo sosyal, pa gen pwoblèm. Men te toujou gen trip egzajere wi, se wè n pa t konn wè yo wi. Te toujou gen libètinaj lekòl tou wi. Sa ke m pa vin di konsa ke li pa yon pwoblèm non. Men m ap pale w de se de bagay ki pi cool, ki pi agreyab pou moun wè. Men pa vin pran pòz si jèn nan ap fè ti challenge avèk telefòn li, ou se pi gwo e moun ki vini, pa gen lekòl. Nan gade se de kòmantè anba videyo, sa toujou, sa lekòl li toujou yon telefòn nan men l. Ou menm lè w te lekòl ou pa t toujou konn ap pale. Se yon lòt fòm li pran wi frè. Men pa gen diferan non, pa t pi bon, lekòl ou pa t pi bon, pa t gen plis prensip non. Yo sèlman, sa w konn ap fè a te kache. Jodi a, se pa paske bagay ou konn ap fè a te konn kache, menm jan avèk ansyen paran nou vin moutre jèn fi yo la, jodi an la, yo pi te sesi, yo pi sela ni jèn gason. Men non, jèn paran nou yo, sa w konn ap fè a konn kache, nouvèl la konn mal pou pibliye. Men jèn paran yo pa paske yo te pi sen ke sa non. Okontrè, lè pa gen moun k ap wè w, li pi fasil wi pou fè tenten. Plis jodi a, yon moun ka plis fè atansyon lè l nan lari, pou yo pa pran videyo, pou yo pa pran imaj. Lontan pa t gen bagay pran imaj. Pa vin ban m sa, pa vin ban m sa. Pa vin montre elèv jodi yo la, montre ke paske y ap itilize ti telefòn yo, y ap trip, y ap mete sou rezo sosyal, y ap bay lòt ti flè, ti koze, ti renmen k ap fèt. Nou gentan montre ke jenerasyon pa nou an te pi bon, lekòl nou an te pi bon, mantò. Nou te konn trip lekòl, nou te konn fè yon pakèt bagay lekòl. Nou dwe sispann a bagay sa. Kite timoun yo viv vi yo, toutotan ke yo pa depase valè moral yo, toutan ke yo pa depase yon bagay ki egzajerasyon, san n pa bliye ke gen bagay ki pa dwe pran rezo sosyal, lè w se elèv gen bagay ou pa dwe fè poste sou rezo sosyal, gen de seri de bagay yo parèt lèd pou lekòl. Men sa ki pa depase, ki se trip, ti challenge, fè ti videyo, sesi sela, nou pa dwe vin foure bouch nou ladan l. Nou tout te pase sa la, l ap toujou konsa. Jodi an la lekòl ou jwenn yon ekip elèv avèk telefòn nan men ap fè challenge lè rekreyasyon, gen k ap fè videyo, gen k ap enjoy yon lòt fason avèk telefòn poste. Epi ou jwenn yon pakèt lòt moun tou kòmanse kritike di pa gen lekòl ankò, lekòl tounen fatra, èske sa se yon lekòl? Men nou fòkè. Sa vle di ke lè nan tan pa w lè w te lekòl ou pa t konn imize w, ou pa t konn enjoy ou. Jodi a l kapab pran yon lòt fòm. Se paske pa t gen telefòn ki fè w pa t konn, pa t ka fè l menm jan. Men lè w te lekòl, ti gason, pa t konn nan sou lakou a, nan lakou deli, pye n blanch pase ki kouri tout jounen, gade inifòm nou konn rache, nou sal lè n ap antre nan klas. Ti fi yo menm se boul nan do, boul nan do, boul nan do. 1, 2 manman m te di m piga m bwè kokoye a. Gade, ala m bwè kokoye a. Hey, boul la kenbe m nan do. Kenbe m zoup toup. Kenbe boul la, kenbe boul la, kenbe m zoup toup. Nou fè tout kalite jwèt. Jodi a se nòmal, nou nan yon tan kote teknoloji an plis avanse. Gon pakèt anmizman w wè jèn y ap fè, yo mete l. Challenge an se yon anmizman, pandan jèn nan sou lakou lekòl l kapab y ap anmize l. Lè ke w wè jèn yo pandan youn ap koze avèk lòt, yo pran telefòn, w ap di, mezanmi gade lekòl kraze. Sa vle di nou pa t janm te gen ti menaj lekòl? Bon lè n lekòl konn gen, mwen m te nan yon lekòl yo te kenbe yon tifi avèk yon ti gason nan yon twalèt. Sa vle di nou te gentan sen la, nouvèl jenerasyon sa gentan gate la e nou ki te pi bon. Kit, lè ke yo moutre w lòt la ap ba yon lòt ti flè, te janm pa gen sa lekòl? Yo just kounye a e just poste l sou rezo sosyal, ou just ka viv li, men te toujou konn gen pil bri, te konn toujou gen pil bagay. Donk, pou jodi a la, menm si yon elèv ta nan klas li, yon lè li itilize telefòn, nou kapab toujou plen, mezanmi, nan tan pa m nan pa t konsa. Ki bò nan tan pa w la w pa t konn pale lè nan klas? Pandan pwofesè ap travay, pa t gen telefòn. Nan tan pa w la w ap manje anndan klas anba chal, sant pate konn ap moute, sant lako konn ap moute, sant marinad ap moute anndan klas la. Hein sant e kokiyòl ap monte anndan klas la. Nou k anndan klas la n ap koze avèk jèn fi, n ap pran pawòl nan men jèn gason. Jodi an la si pandan ou wè l sou rezo sosyal ou wè yon bagay, lekòl gate. Se kòmsi lekòl ou a te gen plis prensip. Nou pa ayisyen fasil wi. An kounye la paske nèg liseyen yo oubyen nèg yo ap trip la, y ap achte pil marinad a sòs yo la, sa gentan fè pa gen lekòl. Te janm pa gen trip marinad a sòs la, te janm pa gen trip baz, te janm pa gen trip sa lekòl. Fòk nou pran tèt nou menn. Paske mwen chak jenerasyon, jenerasyon k ap vini montre jenerasyon pa yo a te pi bon. Nou koken. Nou koken anpil. Mwen menm, m pa t gen chans al nan lise. M te nan yon lekòl, nou konn bat nou sipliye n fè yo kite nou sòti, nou 5, nou 6. Paske lekòl nou an machann pa t satisfè de li menm. Fritay konn ap fè yo, te bay piti, pa gen sòs, pa gen anyen. N al pran pil marinad a sòs nou, n al achte ansanm. Jodi an la si ke nèg yo poste marinad a sòs y ap trip, si gen trip pandan lekòl la, nou pwouve, nou jije ke pa t gen lekòl la. Si gen yon trip egzajere sou rezo sosyal, pa gen pwoblèm. Men te toujou gen trip egzajere wi, se wè n pa t konn wè yo wi. Te toujou gen libètinaj lekòl tou wi. Sa ke m pa vin di konsa ke li pa yon pwoblèm non. Men m ap pale w de seri de bagay ki pi cool, ki pi agreyab pou moun wè. Men pa vin pran pòz si jèn nan ap fè ti challenge avèk telefòn li, ou se pi gwo e moun ki vini, pa gen lekòl. Nan gade seri de kòmantè anba videyo, sa toujou, sa lekòl li toujou yon telefòn nan men l. Ou menm lè w te lekòl ou pa t toujou konn ap pale. Se yon lòt fòm li pran wi frè. Men pa gen diferan non, pa t pi bon, lekòl ou pa t pi bon, pa t gen plis prensip non. Yo sèlman, sa w konn ap fè a te kache. Jodi a, e pa paske bagay ou konn ap fè a te konn kache, menm jan avèk ansyen paran nou vin montre jèn fi yo la, jodi an la, yo pi te sesi, yo pi sela ni jèn gason. Men non, jèn paran nou yo, sa w konn ap fè a konn kache, nouvèl la konn mal pou pibliye. Men jèn paran yo pa paske yo te pi sen ke sa non. Okontrè, lè pa gen moun k ap wè w, li pi fasil wi pou fè tenten. Plis jodi a yon moun ka plis fè atansyon lè l nan lari, pou yo pa pran videyo, pou yo pa pran imaj. Wi lontan pa t gen bagay pran imaj. Pa vin ban m sa, pa vin ban m sa, pa vin montre elèv jodi yo la, montre ke paske y ap itilize ti telefòn yo, y ap trip, y ap mete sou rezo sosyal, y ap bay lòt ti flè, ti koze, ti renmen k ap fèt. Nou gentan montre ke jenerasyon pa nou an te pi bon, lekòl nou an te pi bon, mantò. Nou te konn trip lekòl, nou te konn fè yon pakèt bagay lekòl. Nou dwe sispann ak bagay sa. Kite timoun yo viv vi yo, toutotan ke yo pa depase valè moral yo, toutan ke yo pa depase yon bagay ki egzajerasyon, san n pa bliye ke gen bagay ki pa dwe pran rezo sosyal, lè w se elèv gen bagay ou pa dwe fè poste sou rezo sosyal, gen de seri de bagay yo parèt lèd pou lekòl. Men sa ki pa depase, ki se trip, ti challenge, fè ti videyo, sesi sela, nou pa dwe vin foure bouch nou ladan l. Nou tout te pase sa.